M debouche twalèt la, epi m tande timoun nan anndan twalèt la. Kounye a, m pran telefòn mwen, epi m klere. Lè m gade, m wè e timoun nan. M wè men timoun nan sèlman, aprè sa, m wè yon bagay kouvri tèt li. Vwa li etranj, apèn li rive nan yon nouvo mond, li apèn ap fè konesans ak lanati, anviwon 2 zè nan maten, Site Boujwa. Kòd lonbrik li pako menm koupe, tifi po wouj sa a gen kèk èdtan depi l sot nan pasaj. Mwen leve epi m tande timoun nan ap rele. Mwen m panse nan alantou a gen timoun ki fè pitit epi pandan m pran dlo m al benyen met nan douch, m tande vwa bebe a kòmsi anba l ye. De twalèt li te ye, youn sou bò isi, youn sou kote m. Lè m antre nan douch la, m pral lave figi m, m tande rèl la, m debouche twalèt la epi m tande timoun nan. Yon konbatan, yon sòlda ki vini pami nou ak yon misyon pou l akonpli ke pèsòn pa konnen, men podyab, se nan yon tou twalèt li tanmen dekouvri inivè pa l la. M pran telefòn mwen epi m klere, lè m gade m wè e timoun nan, m wè men timoun nan sèlman, aprè sa m wè yon bagay kouvri tèt li. Evens Joseph, tankou yon zanj, yon anvwaye espesyal ki resevwa lòd pou sove lavi ti bebe sila ki gentan benyen ak matyè fekal. M gon ti dam avè m epi m rele ti dam nan, m kenbe telefòn nan mwen, epi pou m ka wè sa bagay la pi byen, m fè l pran yon bale mwen, paske tèt timoun nan te kouvri, moun nan kouvri tèt timoun nan, epi m pran bale a, m dekouvri tèt timoun nan pou l ka ekspire, paske l ap mal ekspire. M rele kèk moun vin gade. Nan koumansman, sèn nan parèt yon misyon enposib, men Evens, Reginald ak Dieuvedson Joseph se non twa frè, twa ewo ke lemond pa dwe janm bliye. M gon frè m ki te vin. Se madanm li te an gwosès tou. Li panse madanm li ki fè timoun nan, li lage l nan twalèt lan. Mwen vin avèk mas epi kwa, mwen kraze. Lè m desann, anlè m rete, m pa ka desann. Epi m rele yon ti frè m, dènyè pitit manman m. Pou m vin desann nan twou a pou li, li mawon chache nan, li mawon chache nan, li mete m nan twou a, m pran ti bebe a ba li. Nou koupe lonbrik li. Aprè sa, mwen mennen l lopital. Li aktyèlman la lopital la, la y ap ba l swen. Se vre manman l ni papa l pa ba l pwoteksyon ke yo dwe l, men bebe a rive lopital san okenn defòmasyon, pa menm yon branch cheve nan tèt li pa rache. Evens Joseph pako manje, sèl preyokipasyon l pou jounen an, se kontinye bay ti lezanj la swen ke l merite, menm si l rekonèt mwayen l yo pa sifi pou l ta ede l jan l swete. M mande èske nan twou a la, yo di e pa yo menm, pa gen moun ki te ansent nan lakou a, yo pa konnen. E genlè moun ki sot deyò ki vin met timoun nan nan twalèt la. Kounya la n ap pran swen l la, m te mande m ale, yo di yo poko voye m al, yo poko voye m al avè l, m te mande kat pou m al, paske m wè l pa gen anyen ankò, m ka al avè l. Anpil nan medam yo konn abandone bebe yo nan yon sak fatra bò lari oswa nan yon twalèt. San pitye, lasosyete menm kote pa l pa sispann kalonnen medam yo, trete yo kriminèl, lougawou elatriye, men pèsòn pa konn ki kantite gwo menas y ap sibi anba men mesye yo pou anpeche timoun yo viv anpil fwa depi nan gwosès. Antouka, menm si n konnen kontrent yo konn anpil, men lè n konsidere kantite fanm ki mouri nan pouse yon pitit, okenn moun pa ta dwe detwi yon vi nan kondisyon sa yo. Paske anpil lòt fanm pa konn ki sen pou yo priye, pou yo ta fè eksperyans pouse pitit, menm pou yon fwa nan vi yo.